Hi guys, bonjou, bonjou. Nou fatige. Nou t ap fete yè swa avèk sè nou. Kounye a epi maten an nou bonè la, nou pral fè yon ti vwayaj, pa vre baby? M fatige vre e Yeah. M bezwen dòmi nenpòt 7 èdtan la. Yeah, so n ap tann avyon an la guys. Konbyen tan n gen devan n la ankò? Yon lòt 40 minit ankò, m ta di, anvan n moute avyon an. So m ta eseye dòmi but m pa kapab. So guys rete branche, n ap montre nou pi plis enfòma, I mean pi plis lè nou. Guys nou pat gentan vlog anpil paske yè swa nou tap fete avèk e te fèt gran sè Yves, sèt fè nou, sè nou. So nal dòmi, a kilè nal dòmi babe? Mwen m pat gentan dòmi. Babe pa dòmi. So mwen m fè inèdtan dòmi. So yeah babe poko dòmi depi yè. Mwen m dòmi pou inèdtan sèlman. Nou antre lakay nou prèske dezè di maten epi nou leve a katrè di maten vin nan airport la. So nou pa dòmi. So 3 zèdtan. Nou gen 3 zèdtan nou pral fè nan avyon an la. E m rete kwè, m rete kwè petèt m ka fè yon inèdtan oubyen 2 zèdtan dòmi. Se m pa renmen, ou renmen dòmi nan avyon? M pa renmen dòmi nan avyon men fò m dòmi fwa sa Jezi. Fò m dòmi. Yeah. So m pral eseye, m ap fòse sèt fwa si. Ok guys, rete branche guys, m pote pi plis pou nou ok. N a wè ankò lè nou desann avyon an guys. So guys, nou gentan kite airport la, nou gentan rive kote nou prale a. Wouy! Nou sot pick up machin nou te lwe a, men babe, babe ap enjoy li la, paske sa se machin, e machin prefere l, l ap kondi yon Corvette, se pa vre? Corvette! Driving a Corvette! Li kontan la. Ou pa kontan baby? Nou kontan. Ou konnen. Nou kontan. Pa sèlman Corvette nan, so, menm kan m pa Corvette nan, m toujou kontan lè m kote w. Oh. Plis tou nan Corvette nan la, se yon bèl moun kontan. So guys, oh, ou tande bri yo? E machin sa l renmen. M te di nou sa, si nou te gade premye videyo m te poste a, nou konnen tip de videyo sa l renmen. So nou pral nan otèl la kounya pou n al benyen, manje. Nou pral fè nan otèl la? Nou pral benyen, nou pral manje, aprè sa nou pral fè yon ti dòmi. Men nan, kite rès la. Ok. N ap wè lè n rive nan otèl la, guys. Welcome to the lobby level. Going up. Men otèl la guys. Demen maten m ap montre nou otèl la, ok? Demen maten. Bonjou, bonswa tout moun. Ou deja konnen se Mimi avèk Yves, nou pote yon lòt ti videyo pou ou. Èske ou wè nou match? Ou konnen, mwen m abitye Fòk nou match, nou wè se menm koulè, ou konnen. Nou nan, nou still nan ti vakans lan toujou, sa te nan otèl la kote nou desann nan guys, ok. Se otèl la. M ap montre nou tout otèl la. So, se mwen ma babe. Di yo, babe, kote nou prale? Ooh, yeah. Kote nou prale? Disney? Yeah, nou pral fè lòt ti mache tou. Nou pral vizite Disney, nou pral nan restoran. Yeah. Nou pral monte aparèy yo. M pap monte yo mwen menm, m pap monte paske m pè guys. Ou pral ret gade m? M pral gade menm. Non, m ap monte kèk ti. M ap sot nan syèl, m ap monte. Non, m ap monte kèk ti bagay ki piti, but gwo jwèt bagay yo. Poukisa? Paske m pè babe, m toujou, m yon kapon. Pa gen pwoblèm, mwen m pral jwe tout jwèt yo nèt. Ou konprann? So, e kòm nou konnen l deja, chak fwa nou sòti, nou toujou fè ti videyo. Ti vlog. Pou nou poste pou fanatik k ap swiv nou. Ou konprann? So, rete branche. Epi, n ap vini sou nou. Baby driving. Look at my sexy man. Driving that Corvette, Corvette, Corvette. Ooh. Jodi a babe di li p ap kondi, se mwen ki kondi Corvette la. Ou konnen m pa tèlman machin sa yo, mwen ti jan pè yo, but m pral kondi l, ok? Enben, babe, depi lè m vini mwen k ap kondwi, so fòk ou kondwi m tou, konprann? So ann ale, start Corvette la, start it. There you go, start Corvette la. Men mèt la. Mimi's gonna drive the Corvette. Jodi a. Mimi's gonna drive her babe. Ou wè m bèl nan Corvette la, guys. Oh yeah, oh wi, pa bay manti. Oh, vin nan Corvette la. Pou babe, ok? Bye babe. Vin antre non. W ap vin ouvè pòt la mwen? M pral ouvè pou ou talè. Wè limen anndan l. Bon, limen anndan Corvette la. Antre non, babe, antre non, m pral kondi cheri, m limen. M pral kondi. So, priye pou mwen. Priye pou ou pa kwè nan, priye pou ou pa kwè nan tèt ou. M son gwo chofè. Gwo chofè ou ye. Sa pa anyen, ok? Gwo chofè ou ye. Sa pa anyen, m ka fè l. Ou gen nenpòt 20 an w ap kondwi nan Boston. Yeah, sa m konn kondwi. Babe, èske, gade non pou yo wè figi w ap pale. Èske ou fè m konfyans? Non, m fè w konfyans. M fè w konfyans, ou konprann? Babe di l fè m konfyans, guys. So sa pa anyen. M konnen w se yon gwo chofè ou ye, ou konprann? 20 an w ap kondwi. M gen anpil tan m ap kondwi. So sa pa anyen pou mwen. Jodi a m deside pou kondwi. M pral bay gaz. M pral bay gaz wi guys, men konnen men n ap fè pridan kanmenm, konnen. N ap fè pridan. So, Men sa li, fòk rete branche lè nou rive lòt kote a guys, n ap pale avè nou, ok? Men ann ale. So, ann ale non. Ann ale. That's this. Alright, ann ale non, babe. Booyah. Boom, boom. Booyah. Yon ti gaz sou nou, guys. Yon ti gaz. Nou tande bri a, guys. Bri a. So, rete branche, guys. Alright. Babe, si nou la. Bye. Ciao. Momentarily. For your safety, remain seated at all times. During your slow-moving journey, your time machine will slowly rotate back. Bèl fanm nwa wi. Ejipsyen yo. Lòt anlè a babe, ou k ap pentire. Babe, ou rive ou wè lòt machin, parèy machin ou ankò cheri? Hein? Yeah. Li wè, men machin li renmen yo guys. Nou lwe youn ki prèske menm jan. Sa di la? Oh wow! Oh wow! This is the 2022, right? Yes. Where you guys visiting from? Boston. Oh, cool. Yeah. Actually, we're driving a 2020, We have one of those right now. Oh, nice. Yeah, yeah. It's a white one. Similar. He love, that's his dream car. He loves Corvette. We work on the education side here at Disney. So we're sending out some really cool updates about the Stingray and the Z06. I can email it to you. It's free. Yeah. Give him your email. Yeah. Men machin Babe la. Yo al gentan pran enfòmasyon lòt bò a, li tèlman renmen machin nan. Y ap ba l enfòmasyon. Mombasa. This is Mombasa. How do you like being in Africa? Èske tèlman pa vle retounen, pa vle nou retounen nan peyi nou kounye a la, yo fè yon ti vil. Yeah. So guys, nou anndan n ap mache, ok? Nou t ap pran ti plezi, nou ti jan fè nwa. Paske ba, plas la fèmen jis a 9 è. So, Wi, sa se moun nan gade ya? So, ou vle al nan safari a oubyen ou vle al nan gorilla? Safari kote gen bèt yo. Oubyen gorilla, gorilla, whatever. Apa, men lyon, Asia. Non, gorilla se plis Asia. Safari yo anlè la. Wè se non? Nou ka mande pou sa, wi. Mwen si konnen. Oh, hi. Oh, they were here. Hi. What's up? We're trying to go. Where do they have the where you can see the animals? Is that It was a safari, but they closed at 4:45. 4:45? Yeah. So what can you do at this point? Is there Everything else in the park is open, just nothing in Africa. Oh, nothing in Africa? So like Dino Land, Asia, Pandora, they're all still open. They're still open? But like anything with animals is closed because it's nighttime. It's night time? Okay. Yeah. So is there any rides open? Yeah, there's rides in all three of those places. Okay, which one is that? The closest is Asia. So if you go through there, Okay. just keep walking. Okay. And they have a roller coaster there. That's all they have there. Okay. But then next to it is Dino Land, and then. Okay. All right, thank you. Bad non. Ou pa t mouri. Awa konn bat tanbou, babe? Awa te konn bat tanbou? Babe ap bat tanbou. M pa t konnen w te konn bat, non? Non, m pa bliye. Ou te konn nan legliz katolik, ou konn bat tanbou nan legliz katolik. Bon, m te konn fè, Ha? Te konn al nan. Se mwen menm Bondye voye pou ou. Fè bonè w ak bonè w. Tande tande, tande kè m. Men koute kè mwen. Koute.